Bonsoir guys, kòman nou ye? Jodi a nou avèk Jordan Promo sou platfòm Fierté Haïti a. Jordan Promo kòman w ye? Ye bro, sa ka fèt la, sa ka fèt la, yo nou anfòm, e konnen, n ap konbat man, paske konnen depi w Ayiti, nou pa, ok, nou pap janm ka anfòm vre man, n ap konbat. Jordan Promo, gen anpil bagay fanatik ou yo pa konn, yo just konnen non an, men yo pa konn kiyès ki Jordan Promo a. Fon ti pale n de ou. E frè m, e nou tout konn non an deja, non an se Jordan, e nou se Kayen, e nou fini etid klasik nou, e n ap konbat a lavi man, n ap fight man. E kisa k te pouse Jordan antre nan blogè a? Bon, e pou m klè e presi ansanm avèk ou man, e kesyon blogè an, se pa yon bagay kòmsi m te janm gen nan lide m, ou konprann. E depi lontan man, depi lontan nou te toujou renmen kòmsi enfliyans, ou konprann, enfliyans kòmsi d'une manière positive, ou konprann sa m di w lan. So, te gon kesyon team oparavan. So, avèk kesyon team nan, nou te konn òganize kòmsi match foutbòl, and then, et cetera. So, men te vin gen goumen antre team avèk team. So, nou te vin kanpe sa, epi yo, m te just chwazi direksyon blogè an. Ou konprann? Cela veut dire que si m blogè, m just ap fè avèk pasyon, man. Avèk pasyon epi lanmou, man. M konprann. Èske Jordan Promo pase anpil peripesi pou l rive kote l ye jodi a? Èske w ka rakonte nou kèk move moman w te viv? Bon, frè m, pou kèk move moman, yo, pa gen okenn moun kòmsi ki bezwen atenn objektif ki pa pase anpil peripesi, man. So, m se youn nan blogè, man, lè m ap kòmanse, ki te konn ap fè diferans ant manje kòb la oubyen met kat. Sa vle di ke, man, kòmsi si m manje kòb la, m pa ka met kat. Si m met kat, man, ou konprann, si m met kat, man, m pa ka manje. Ou konprann sa m di w la? Se Jordan Promo ki vin ak slogan Mennen pa ekri deja? Ok, daprè w, kiyès ki vin avè l, daprè w, pou m poze w kesyon sa? Sorry si m poze w kesyon nan. M wè ou k toujou ap poste l. Daprè m se ou k vin avè l. M te bezwen konfime l pou pèp la. Ok, frè m. Yeah, se mwen ki vin avèk Mennen pa ekri deja. Rezon ki fè m vin avèk Mennen pa ekri deja, imedyatman w parèt sou moun k ap mennen w aprè l. For real. Si w t ap fè yon chwa, Scandy oubyen Blondedy Ferdinand? E pou kesyon sa bro, pa bliye tou de medam yo se de moun kòmsi ki itil e trè itil menm. Ou konprann? And then like, so, sa fè m kaze Blondedy, se paske avèk Blondedy man, e gen anpil eksperyans ki fèt man, ou konprann? Pale nou de amitye w ak Kolonèl Freeze. Monchè, Kolonèl Freeze man, Kolonèl Freeze se yon nèg ke paj lan dwe man, ou konprann? Nan sans m di w paj lan dwe, so, Kolonèl Freeze se yon nèg ki te toujou wè lwen nan paj lan, ou konprann? Paske se yon nèg kòmsi ki te chwazi bay paj lan love pandan nou pa t ko menm nan nivo sa, pandan menm nou pa t ko menm gen, Kolonèl Freeze kòmanse bay paj lan love depi a 2000 abòne man, ok frè m. Sa vle di Kolonèl Freeze man, se yon nèg ki renmen paj la, ki renmen sa m ap fè an man, ki te chwazi sipòte nou depi a la baz man. Sa vle di Kolonèl Freeze se frè m man. Ane 2024 sa, ou atenn 100 K sou Instagram, ou siyen nan Paryaj pa m. Kisa sa aprann ou? Monchè, sa aprann mwen man, m pa t janm konn dekouraje non, men sa aprann, sa pote plis motivasyon man, ou konprann? Paske jan m sot di w talè an bro, nou poko rive kote n prale an man, nou just nan wout man, nou just nan wout toujou, yo, nou just ap konbat man, nou just ap mete plis may de jou an jou. And then, ou wè mwen menm ki siyen a Paryaj pa m, si Paryaj pa m ka tcheke m, se paske l santi m ap itil li, ou konprann? So, m ap make sure kòmsi m bat pou m trè itil man, de jou an jou man. Kijan koneksyon ak Team Madada te rive fèt? Oh shit. Bro, pito te di kijan koneksyon mwen ak Jordan Promo rive fèt, paske depi w di Team Madada, ou di Jordan Promo. E pou Team Madada, egzakteman, kòmsi pa bliye, e Jordan Promo se de, kòmsi se de moun ki dèyè paj la, men pa vle gen reflèks Team Madada, men ou konprann sa m di w lan, se misye ki pote m bay nèg yo, ou konprann? So, depi w pale de reflèks, ou pale de Jordan Promo, depi w pale de Team Madada, ou pale de Jordan Promo tou, ou konprann? Nèg sa yo se toujou kòmsi, nèg sa yo toujou la pou mwen, man, ou konprann? E san konte Colmix ki te konn toujou ap big up mwen nan mixtape li pandan m te gen 700 abòne, 700 abòne sou Instagram, yon nèg ki te gentan gen 100 000 moun ap swiv li k ap big up ou menm ki gen 700 abòne, pandan yon blogè se yon nèg kòmsi ki te gentan konnen, man, ki bò w vle rive, man, kijan, kisa w vle egzakteman. Èske w ka ban nou 4 blogè ayisyen ou renmen travay y ap fè a? E pou 4 blogè ayisyen mwen renmen travay y ap fè a, sorry, E n ap di Greg Promo, konprann, n ap di Greg Promo, n ap di Kratos TV Show, e n ap di Okay Chaje Bèl Moun, e Okay Chaje Bèl Moun se youn nan paj ki enfliyanse m, kòmsi ki te ban m, kòmsi ki te ban m anvi, man, ou konprann, pou m antre, ou konprann sa m di w lan, nan domèn ke m ye an, e pa bliye, e Fyète Ayiti tou, m ap di w yo bro, e kontinye fight, man, li mande plis prensip epi pou w avanse, man. Tony Mix oubyen Ti Joe Zeni? Monchè, tou 2 nèg yo, man, paske tou 2 nèg yo se fan paj la yo ye tou, ou konprann sa m ap di w lan, e men pa bliye, man, gen plizyè eksperyans ki fèt ansanm avèk Tony Mix, man. Men Ti Joe, wè Ti Joe Zeni, Ti Joe Zeni se kèm yon nèg ki pa, nou pa konekte twò twò lontan, but ki moutre m love a kè an, man, ki bay lanmou an, kòmsi ki jere resipwosite ansanm avè m, ou konprann sa m di w lan, men Tony Mix sa ou gentan konnen, Tony Mix sa e kèm, sa yon nèg kòmsi, man, ki toujou la, man, nenpòt lè, kòmsi nenpòt sans nan nenpòt sans la, misye toujou la, ou konprann sa e kèm, sa e frè m, man. Si w pa t yon blogè, kisa w t ap ye? Oh, m t ap yon gran foutbolè, man. Si w Okay lontan, si w Okay lontan, w ap konnen, man, piti sa se yon nèg kòmsi, yo, ki te konn ap bay anpil pwoblèm nan foutbòl la, ou konprann sa m di w la, m se nèg, man, m se nèg, man, lè m ap balon nan pye m, kat nèg ap vin make m, frè m. Ki pi gwo leson etchenmay lan aprann ou? Yo, etchenmay lan aprann mwen, man, yo, just kòmsi chak koukouj klere pou je yo. Ou konprann? Lè m di chak koukouj klere pou je yo, pa janm konte sou moun, but lè m di pa konte sou moun, yo just fè sa w ka fè, man, travay. Etchenmay la aprann se travay li ye, man, travay, pa konte sou moun. Ba nou 2 peyi ou ta renmen vizite. Lafrans, Kolonbi. Ou renmen tande rap kreyòl? Anpil wi frè m. Kijan, yo, rap kreyòl e pasyon m. Ki nouvo pwojè w gen pou 2025 lan? Monchè, e si m ta pran di pwojè m gen pou 2025 lan bro, e entèvyou an pa t ap janm fini. Men youn nan premye bagay m gen pou m fè pou 2025 lan se vann vil mwen pi byen menn, ki se vil Okay, yon kote kòmsi ke m fyè de li menn, ou konprann. E paske mwen m santi yo, m santi sa, m santi m pa vann li, ou konprann. Yo, m antre nan konsyans mwen, ou konprann sa m di w lan, m santi m manke vann vil mwen, so se youn nan pwojè pou 2025 lan ki se vann vil mwen menn, yon vil ke m renmen anpil menn. Aprè tout eprèv ou pase pou met tèt ou nan nivo sa, ou toujou jwenn moun k ap eseye fè non w pase lèd? Wi frè m, w ap toujou jwenn sa because ou gentan konnen kisa game nan ye, game nan and then like chaje ipokrizi ladan l. Ou konprann? E pa sèlman game nan, nan nenpòt sa w ap fè w ap toujou jwenn moun ki renmen w, w ap toujou jwenn moun ki pa renmen w. Men mwen menm ki, yo, mwen menm konn ki kote m soti, mwen konn kote m prale, man, ki pase anpil, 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 e ki fè anpil dèy e dè sakrifis tou, e sa yo pa deranje m bro. Ou konprann? So, yon moun ki chwazi fè non Jordan Promo pase lèd, yo, I don't give a fuck man, you know? So, paske mwen menm gentan fokis sou tèt mwen deja bro. Kiyès ki alye Jordan Promo? Ou ka site de twa pou mwen? Monchè, e alye yo anpil man, paske nou jwenn anpil sipò man, ou konprann sa m di w lan, e nou gen DG, nou gen DG Edison nan Fedou, ou konprann, nou gen BTH Variété ki se gran kè m, ou konprann sa m di w lan, e nou gen anpil nèg kòmsi ki alye nou, ou konprann, de nèg ki te kòmanse ansanm avèk nou, nou gen and then like Ti Luc ki te konn ba nou ti sipò pa nou tou, Ti Luc Production, ou konprann, ki te konn ba nou ti sipò pa nou tou nan lè kapab nou gen e Weya tou, ou konprann.